Bona Pwodiksyon. Kèt mesye. Kote m ta jwenn yon moun delivre m la mesye m ta voye rele fanm nan mwen. Pase m tèlman anvi wè manzè la men. E manzè te banm randevou. M pa kay lakay li men. Sa m ta fè la mesye. Ah m delivre m delivre. Ou delivre sa gen jezi m ye. Ah sa gen la granmoun sa gen la. Non m anfòm wi sak gen. Kòman aktivite w ye menm. Monchè men sak pase menm. Ou konnen. Gade frekan pa rele m machè. Granmoun mwen wap rele m machè. Ok granmoun men kò ou konn sak pase menm. Son ti bgay m alèz avèy menm. Ou konnen m marye a madanm mwen e pa tout bagay m ka fè. Non ou marye. Kounya ou de fanm sou madanm ou. Non e pa fanm. Ou konn de ou pase vi jènjan. M te jènjan tou wi. Monchè ok ann pa fè gran pale menm. Gon ti dam m avè avèy menm m pa kay lakay li menm. M pa konn kòman ou te ka ede m fè m jwenn lady a menm ou te ka rele lakay li pou mwen silteplè menm. An? M te ka rele l pou ou. E men ou pa fè m konfyans. Pa fè w konfyans. Ou fè m konfyans? Si m pa t fè w konfyans m pa t ap janm abòne. Gade, m pa manje lalwa, lestomak m pa glise non. Se sa m konnen. Lestomak m pa glise non. Si w ap jere m w ap fè sa m. Gade, ou mèt konsidere m tankou ti frè Jezi. Ou mèt fè m konfyans. Pa gen pwoblèm. M ap rele l pou ou. M p ap di madanm ou anyen non. Ah, si m te bezwen madanm ou konnen byen. M p ap di l anyen. Pou di madanm ou gen manje lakay, pa gen anyen non. M te kite l ta fè manje. Hein, gen manje? M te kite l ta fè manje. Ah, li mèt ap fè manje. M p ap di l anyen. E pa madanm mwen m voye rele pou ou. Ok, ah, fanm nan. Pa fè sa monchè. M pa t konnen pitit la. M pa t konnen m pral rele pou kounya. Kòman li rele? Jessica li rele. Jessica li rele. Jessica, men anba la rete men w ap just rive w ap rele. Ou konnen m pa ka ale men w ap just. M konnen w pa ka ale, gade rete la. Anben pa gen pwoblèm. Rete la, kounya m ap rele pou ou. Dakò. Monchè, e gason m ye wi. Ale, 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 fè sa. M ap fè sa, m ap fè sa. M anvi wè ti cheri a depi avan èl fin banm nimewo a m tèlman damou ti nèg la men depi avan m ap rele l m pa ka jwenn li oh Bondye. Mezanmi nèg lan pa konn jan lestomak anm glise se mwen li voye rele fanm li pa konn kiyès mwen ye mwen m manje lalwa m tout nèt lestomak anm glise li pa gentan konnen nèg kraze m m pral fout rele madanm nan m fout di madanm nan sa kòm fin rele kòm fin rele tonnè kraze m. Oh ti demwazèl bonswa wi. Sa w gen granmoun? Kòman sa m gen an? M mande w manje. Non w pa mande m manje mwen ap pale sou mwen. Sa w gen granmoun pale vit non. On ti gason ki an se pa ou Jessica? Wi mwen menm ki Jessica. Ah ok on ti gason ki anlè a la on bo ti gason li byen kanpe on ti nèg kout. Ki ti gason sa? Kòman yo rele l? Big and Love. E vre? Wi. Oh jan w landjèz granmoun Big and Love oh. Mwen k landjèz lan? Antouka m pral kote l ou konnen mwen menm m son fanm ki pa pè chay m ye depi w fin rele m al rele madanm ni. M ap rejwenn avè w. Gade lestomak m pa glise non madanm. Lestomak m pa glise non. M konnen son landjèz ou ye. Gentan kouri ale. M konnen son landjèz ou ye trè byen granmoun. Mwen k landjèz lan? Anben ok. Pa gen pwoblèm se mwen k landjèz. Men kote m fout nou ye? Men fout kote. Mezanmi m pral fout rele madanm mwen, m pral fout fè l kenbe jodi a. M nan kraze. Gade yo bouzen twòp. Ou pa ka fin marye se de moun, se de nèg moun w ale. Wa menn, pou dat sa ou voye yon granmoun fè yon misyon pou ou pou dat sa menn, ti a poko janm vini menn. Shit man. M fè twòp tan la. Oh. Oh bebe, kòman w ye? Kòman w ye? Sa byen la? Anfòm? M anfòm wi. Apèn m ap pale de ou la, se pa pou dat m voye rele w m ba w. Mwen menm tou pandan se tan depi avan ou fin ban m nimewo telefòn nan m pa janm tande w, sa k pase? Ah, mwen la ou konnen. Oh, an palan de sa cheri m, voye yon granmoun vin rele m la, granmoun sa tèlman landjèz, li ka fin vin rele m pou ou la, aprè sa li ka al rele madanm ou vin kontre nou la wi. Non, non, granmoun sa yon bon moun, li pa fè bagay sa. M espere sa pa rive. Li pa fè bagay, li pa moun konsa. Rete la pou wè si granmoun nan pa pral rele madanm ou vin jwenn nou la. Non, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. Enben ok. Aprè sa, kòman w ye, kòman w ye? M anfòm. Te anvi wè w wi. Hey madanm pale w, pale w, pale w. M gon tèt zen pou ou. Gade, fon ti bo pou mwen non. Pale m, banm ti tèt zen an vit, tèt m cho kòman sa ou Gade, gade konnya m sot wè mari w la ap sikre avèk on fanm la. Gade, pa di sa Mari m nan? E pa vre, li pa konn se fanm vilaj de Dye m ye. M tèlman tchak se pa fanm ki ta kizo la. Gade, wè m ap di w sa. Lòt semèn mwen pral di se madanm fantom ou ye. E pa vre, e pa vre menm. Gade, tonnè boule. M ap freme fanm sa, e pa vre. Gade, èske w ap ban mwen yon youp youp? Wi m ap ba w li, ou konnen, ou konnen, wi m ap ba w li. Fon ti vye dèm, fon ti. Konnen m ap ba w li, m ap ba w li, ou konnen m ap jere w, wi m ap jere w. Wi, m tèlman. tèlman tchak, w ap make izolan m frennen wi. Tèlman m tchak. Oh, gade, pa avili mwen non. Non, m p ap avili. Ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Gade, m pa ladan l non. M ale papa. Enben oke. Enben oke, dakò. E limena, limena vèlvèt, limena vèlvèt, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Ki frekan sa? M gen 10 an marye ansanm ak ou, ki frekan sa w ale, ou mete lòt fanm devan m, ki fanm ou mete anfas m la? Di m ki fanm ou mete anfas m la. Vin kanpe la pou di m ki fanm ou mete anfas m la. Ou konnen mwen m pa jwe devan ti tèt mari m nan. Ban m deklarasyon jenn fanm, sa w t ap fè ak mari m la, sa w t ap fè ak mari m la. Ban m di w tande fi. Si w gen 10 an marye ansanm a misye, mwen m gen 10 an ansanm avè l. Mwen tande m tande yo di konsa fanm deyò pi dou ke madanm marye. Mwen m ap frennen w. M ap frennen w paske mwen make izolan m frennen m kite. A di mwen, e fè fanm, vin kanpe la, vin kanpe la pou ban m deklarasyon. Vin kanpe la, vin kanpe la. Poukwa sa gen la? Ban m chifoke nèg la konsa. Frekan ke men fanm li mete anfas m. Men fanm li mete anfas m. M ba l, m ba l, m ba l. M ba l, vini m jije nou. Vini m fout jije nou, m ba l nou. De limena san prèl. Non, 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 mwen m ap kòlte. Mwen m pa ka nan, m pa ka nan, m pa ka nan enteresan sa. Nou pa menm, nou pa menm fout gen prèl nan mouda nou. Ki, nou gen prèl, kòman nou pa, kòman nou fè pou nou pa gen prèl? Konbyen tan w gen ak li? 10 an m gen ak mari m. E ou menm? 10 an m gen ak mari m. E ou menm? Si gen 10 an marye, ki 10 an? Ki 10 an? Ki 10 an? Tande m, tande m, tande m, tande m. Vin kanpe la, vin kanpe la pou ban m deklarasyon. Vin kanpe la, vin kanpe la. Vin ban m deklarasyon, vin kanpe la. Gade, ban m di nou yon bagay la, tande m. M ap tande w. Pa janm gen pouvwa san opozisyon, nou fout mele. Hey! Woy! Gen la YouTube, si w renmen videyo a. Kite yon kòmantè pou w ka ankouraje nou travay plis. Abòne. Bona Production, ah, mwa, je t'aime. Yon sèl chanèl. Bona Production. Ban mwen yon kif.